Guys, sa k ap fèt? Premye bagay pou m di nou se ke videyo sa la, m pa sou fè l ditou, m pa nan mood lan la. Paske li gen de gwo konsekans, li ka mete m nan yon move pozisyon. Li ka koz m pa janm ka ale Etazini, li ka koz m pa janm gen viza, m deja pa gen. Poukisa? Se paske nou pral pale youn nan pi gwo enstitisyon Etazini genyen yo mal. Li pa lòt ke CIA. CIA ki fè yon rebranding ki pase de logo sa a non sa. And se de sa nou pral pale jodi a. Si w nouvo sou chanèl la, m ap di w byenvini. Mwen m se Woodjino Cherilus e sijè nou kouvri pa lòt ke graphic design, branding, freelancing, web development. E jodi a nou nan kategori graphic design avèk branding. Kote ke nou pral pale de logo CIA a. Ebyen se te yon premye janvye 2021 ke CIA fè yon pòs pou l anonse rebranding li an. Men byen anvan n ale nan gade nan kritike, pote kritik, ban m kite w a ti videyo sa ki fè yon prezantasyon de nouvo brand nan. Se logo a sa, ok. Se logo a sa. Logo a pase de sa a sa. Men, avan m fin bagay nèt, paske m remake gon bagay ki fèt. Ok, men premye kote yo te poste l, premye kote yo poste l sou Twitter, etc. Apre sa, yo te gentan chanje pwofil la. Apre sa, pwofil la vin chanje. Yo vin toujou itilize ansyen an, sa, men sof ke an nwa e blan, an monokrom. Yo pa itilize koulè ble wouj la. Donk, yo te rebrand nèt, men akoz lè sa ap fè zen, paske sa vrèman trash, koulè a fre, koulè yo fre, epi kote yo vle ale a, li enteresan, talè m pral eksplike nou kote m twouve ke yo vle ale, etc. Men apre ke piblik la vin fè anpil zen, pa egzanp, ban m montre nou kèk mèm, yo chanje l, yo kontinye itilize sa, sof ke an monokrom, ok, tout sou sit la, sa toujou itilize an monokrom, epi koulè a toujou rete, sof ke design sa, yo pa twò itilize l, pa twò itilize l, yo pa itilize l menm. Yo itilize eleman ladan, eleman nan brand yo, eleman nan trè yo, etc. Bon, ban m montre nou kèk mèm. So, m espere nou konprann anglè, ti mesye. Y ap di logo a sanble a yon tèk pastè, yon tèk son djaz. Donk, CIA pèdi tout kredibilite l. So, bagay la te vrèman fè anpil zen. Sa vle di CIA rebrand nan tankou yon festival, etc. Etc. So, ok. Sa e CIA mood board. Sa yo rele mood board la, se yon ansanm de imaj oubyen ansanm de eleman ou mete, kòman m te ka di, ou mete yon kote pou ka enspire w de li pou fè logo a. So, yon travay, pa yon logo sèlman, nenpòt travay. Tout, nenpòt travay ou te pran yon mood board pou li, travay la gen anpil chans pou l sanble avèk sa w te pran kòm mood board yo. And men sa, sa k fè ki atis sa yo pran kòm mood board, se fim James Bond, fim Men in Black, etc. Donk, m eksplike nou menm nan, m espere nou konprann. Gen menm tout kote. Donk, bagay la te fè anpil zen. E kòman yo rele? Pentagram, m kwè m te wè yon menm pentagram. Michael Beyrout. Ah, m pa wè l. De tout fason, sa pa enpòtan. Donk, sa k pase, se ke apre tout zen sa ki fèt, yo pa itilize sa ankò, yo kenbe sa, men an nwa e blan, an monokrom, ok? And w ap gade sou tout Twitter, yo itilize l, etc. Epi la nou sou sit web yo a, nou sou website yo a. Ke n ap gade, koulè a fre, design nan fre, etc. And yeah, sa m renmen l, ou wè menm te di nou eleman, ti eleman sa yo toujou itilize. Sa m renmen, se gen anpil mak k ap fè sa de jou an jou. M renmen l, m pa renmen l. M renmen l antanke grafis, m renmen jan y ap eseye touche plis moun, y ap fè yon apwòch pou yo pale avèk Ameriken nwa yo, ann di Afriken, Afriken ameriken, etsetera. Pa sèlman Afriken ameriken, men on divèsite, ok? Yo gon, yo kòmsi y ap eseye preche on divèsite nan CIA, pa egzanp la, se on lòt nasyon, li pa ameriken, sa se on endyen, on bagay konsa, ki sou sit la la. And se mesaj sa Ruben Dean nan vle fè pase. By the way, nou ka remake ke m on ti jan pran tan m pale, se ke m gon rim, donk na eskize mwen. Then, se sa. But pou design, pou bagay, m twouve se reyisi, m twouve ke li trè fre, and ban m montre nou yon lòt bagay. Yo kenbe, gade la, ikon nan la, yo kenbe sa nan CIA a, epi yo retire e background la avèk sa. Donk, y ap jwe avè l toujou pou yo gade, men pou lenstan, apre pèp la fin kouri avè l, donk yo retire l, yo kenbe monokrom nan. Donk, an gwo, se sa. M twouve Ruben nan enteresan. Apa de logo a ki pa bon, ki trash, but sa yo kenbe a, m twouve li ekstrèmeman enteresan. Ban m tou follow. Ok. M twouve li ekstrèmeman enteresan. Y ap byen frape. And m panse se sa m te gen jodi a. An gwo, se sa, nou rive nan fen videyo a. Mwen, m vrèman espere ke lè m al mande viza m toujou jwenn li, paske m poko vwayaje, m poko kite peyi a ditou, ditou, ditou. Se konsa, and m panse se konsa n ap mete fen videyo a, n ap kwaze nan yon pwochen epizòd.